Medam, mesye, bonsoir. Pa ezite like videyo nou yo si yo fè w plezi e aktive notifikasyon pou pa rate okenn nan pwochèn videyo nou yo. Nan videyo jodi an, nou pral prezante w reyaksyon kèk atis ayisyen avèk kèk lòt pèsonalite nan HMI lan e sou dosye nouvo mizik ke Wendyy fèk lage an. Kòm nou konnen l deja, Wendyy Traka se yon ansyen rapè, alò l se yon jèn rapè tou, donk sa k fè n di l se yon ansyen, se paske li nan mouvman an depi 2010 l ap fè hit. Donk misye se yon jèn Leyoganè. Wendyy deja make non li nan dosye mizik ayisyèn nan, e tan sou le plan nasyonal e entènasyonal. Men Wendyy Traka, nou konnen ki bay tèt li pote non King lan, King rap kreyòl lan, misye te aprè yon terib maladi, Wendyy te oblije rantre tèt li nan dosye mizik. Donk li te fon poze, sa fè kèk tan ke li pa twò fè pale de li, donk tout moun te oblije rete ap tann Wendyy, avèk espwa ke l ap tounen. Ebyen pandan jou ki pase yo la, Wendyy te anonse sou kont Instagram li ke l ap tounen le 9, 3 zè, 3 minit, 3 segonn. E l ap gen pou l lage yon nouvo mizik. Ebyen jan l te di l lan, 3 zè, 3 minit, 3 segonn, yè li lage mizik lan, se yon mizik k ap fè anpil aktyalite, gwo bri, gwo tole sou entènèt lan. Gen atis k ap apresye, moun k ap felisite, gen moun k ap joure tou. E se yon bagay ki grav sou entènèt la la pou moman n ap pale la. Ebyen nou pral prezante w reyaksyon tout atis yo avèk lòt pèsonalite yo, jan n te di l lan, e sou dosye mizik Wendyy an, e Wendyy ki tounen nan game nan menm ke nan mizik lan li anonse piga pèsòn moun vin di l tounen paske l pa t al okenn kote. Ann swiv premyeman n ap genyen premye atis nou ki bay e ki fè reyaksyon li, reyaksyon premye atis nou sou mizik Wendyy an. Ann ale, premyèman n ap genyen. Premyèman n ap gen reyaksyon Kolonèl, Kolonèl Freeze ki sòti yon tweet aprè mizik Wendyy an fin lage a. Misye ki di li toujou, Wendyy toujou rete avè menm vibe lan, anyen pa chanje, misye pa update, adye. Donk li di adye avèk Wendyy paske misye pa update, li toujou avèk menm vibe lan. Men nou konnen byen ke piblik lan ki t ap tann Wendyy avèk anpil vorasite, yo tande mizik lan e mizik lan li pote fwi pou yo selon anpil moun. Donk si w ap gade tweet moun yo aprè mizik lan, piblik la apresye li e yo te swaf Wendyy. Enben moun yo pa neglije pati avèk yon bon kolonèl tou. Yo pati ak yon bon kolonèl sou entènèt la, donk yo raboure kolonèl, gen moun yo ki mobilize al unfollow misye. Yo raboure kolonèl sou entènèt la. Donk se te tweet pa kolonèl ki di ke Wendyy pa update jiskaprezan. An dezyèm pozisyon n ap genyen Tony Mix Haiti. Tony Mix nou konnen se youn nan gwo bout DJ peyi a. Tony Mix ki nan tweet pa l lan ki tag. Misye fin tande mizik lan, misye fè plizyè tweet. Donk men youn ladan yo ke nou kapab kenbe, misye te tag Mechans-T, kòm nou konnen ke depi aprè Wendyy fin rantre tèt li, Mechans-T te sèl kòk chante nan mouvman an, li se japonè, se sesi, se se lòt bò, donk nan rap kreyòl. Enben, e Tony Mix ki pa t pran tan pou l te tag misye, pou l te ekri l, pou l te mande l baz pa m èske w anfòm, e l te di misye bay yon ti kas move deyò a, fè pridans, fè pridans, e misye ta pral reponn li, li ta pral di Tony Mix li anfòm men l ap dòmi. Donk sa se repons Mechans-T te bay Tony Mix lè Tony Mix fin tag li a. Sa se reyaksyon pa Tony Mix. E n ap gen B-Mix tou, B-Mix ki pral di konsa, l ap nèk, l ale anndan mizik lan, l pran 2 vè sa yo, li kole yo ansanm pou just yon tweet. Misye di ke mwen tèlman enfliyanse rapè prefere w la, mwen fè l tounen makak. Donk, e misye ale anba a pou l kesyone, pou l mande avèk kiyès Wendyy ap pale la. Sa se B-Mix, sa se reyaksyon pa B-Mix sou dosye a. E n ap genyen tou Jeff Oka, nèg swe a, nèg ki toujou swe, ki toujou ap pale fò a, toujou ap fè an gran swe anndan machin nan, enben, nan videyo l yo, enben, misye fè tweet pa l tou, donk, misye ale, misye di, li pa konseye pyès rapè, pyès atis al soti mizik nan dènye tan sa yo, al bay estidyo fè kòb sou ou. Paske si w al soti yon mizik la nan moman an, se estidyo w ap bay fè kòb sou ou, li p ap pase, paske Wendyy lage yon epidemi deyò a. Misye di, tann epidemi Wendyy a fin pase, epi aprè, w a soti mizik ou a. 3 zè, 3 minit, 3 segond. Sa se Jeff Oka. N ap gen Steezy k pral di tou, donk misye kesyone pou l mande kote tout rapè k t ap mache di nan tout entèvyou ke yo se zanmi Wendyy, yo se sesi, yo se se lòt bò. Apa yo pa repòt misye, apa yo pa fè l konpliman pou yo swete l bon retablisman, bon retou nan game nan. E li di tout rapè yo lage pye yo, e l di yo mèt poze san yo Wendyy pral fann yo a rap, paske tout rapè se rapè ipokrit yo ye, nèg yo lage pye yo, pa repòt e mizik Wendyy a pou yo ta swete l bon retablisman. Kidonk moun yo se sou blòf yo ye, pat gen nèg ki te zanmi nèg la vre, yo pa kontan l tounen nan game nan, tout chat la tounen, tout sourit foure tèt yo nan tou yo. N ap gen Bob Kayou li menm ki pral vide vant li, misye al voye vant li nan yon tweet al fè pèp la pati a yon bòl tou, donk misye k al poste yon ti bout videyo ladan nou ka tande l k ap pale chinwa, se Ching Cheng Chong, e dezyèmman l pral fè tweet li. E ti tweet sa n ap gade la, misye pral poste pou l di ke e olye moun yo fè sa, donk olye yo mobilize pou y al unfollow moun, paske depi aprè sa, chinwa, tout chinwa Wendyy yo, yo mobilize, donk yo fè yon, y al fè yon dechoukay sou tout kont nèg yo, y al unfollow nèg yo, yo fè yon konplo, y al unfollow nèg yo, depi nèg k ap mal pase a Wendyy, yo unfollow yo. Donk misye di poukisa yo pa pran lari mobilize pito pou yo chanje peyi a olye y ap fè sa paske pèp la deja pati avèk yon bòb kay yo. Ebyen nan moman n ap pale a la nèg sa yo ap sibi e move trètman anba bouch pèp la sou rezo sosyo yo la. N ap gen Wid Mizik tou ki pral di ala kote tchèmay gen moun ki ipokrit papa paske nèg la te tonbe l te malad donk lè l tounen olye yo ta swete l bon retablisman pou yo ta bakòp li donk moun yo plis e sou kouri yo wè yo e afiche yo anba yo nèg yo bay wè anba yo paske yo tout se ipokrit se trèt yo ye. E Wendyy se youn nan nèg ki fè anpil travay nan rap kreyòl, enben travay li tounen vin fè a se je tout moun l ap klere, nèg yo te dwe mobilize pou yo swete l bon retou men malerezman se pa sa l ye, donk nèg yo yon ti kras e pa twò konprann travay misye ap fè a. Enben Wid derespekte moun yo sou tweet sa pou l di ke tout se ipokrit ki genyen nan HMI lan. N ap gen Ken's Officiel ki pral di e anyen pa chanje, Wendyy pa wete l pa mete l toujou rete Wendyy. Enben kòm tit mizik la se Longue vie, enben misye ale pi ba pou l di m swete m long vi. Sa se reyaksyon misye. N ap gen tou Blondedy Ferdinand ki t ap tann yon gwo bout madanm ki t ap tann Wendyy avèk anpil enpasyans. Enben manzè tèlman tande Wendyy jou sa, manzè nan machin li la pou li videyo, fè live sou non Wendyy, pase pil mizik misye. E ou ka wè nan tweet li te fè yo tou, w ap gade sou kont ID li, li just mete e maskara a, moun yo ki mascarado, moun sa yo li mete yo, ki siyifi ke chinwa a tounen nan game nan. Donk li just afiche l, jan videyo a prezante a konsa l afiche imaj la. E n ap gen Carel Ped tou, Carel Ped ki bay e avi pa li, misye di ke anpil ladan yo toujou renmen pran woulib sou travay nèg, y ap krache sou travay nèg pou ka pran woulib pou yo ka jwenn kèk like elatriye. Eben, jan n te konnen nan, n pa konn a kiyès misye ap pale egzakteman, men misye moutre ke gen anpil nèg k ap pran woulib nan krache nan bave sou mizik Wendyy fèk lage a. Enben gen JB ki ale la, ki di ke si yon moun pa konprann mizik Wendyy a, donk jan sa ye la, se pa fòt ou paske Wendyy inove, stil beat lan li s on lòt bagay, nouvo track e l mande sèvo tou pou konprann reyalite k ap degaje anndan mizik lan paske misye ale avèk le tan. E misye ale pi ba pou l di, donk Wendyy se tankou Messi, ou konn ti pye goch li a, ou ka moute sou li, alò ou konn ti pye goch lan pou atake l, men l ap difisil pou ta kole pou pran balon an vre. Donk se menm jan avèk Wendyy, ou konn pye goch la, men make l pou mwen, ou pa fouti make l byen. Donk sa se JB ki bay avi pa l. Medam, mesye, se te reyaksyon atis yo avèk kèk lòt moun nan sosyete an, e nan HMI lan prensipalman. Donk kèk medya tou ki t ap bay avi yo sou nouvèl mizik ke Wendyy fèk lage a ki titre Swete n long vi. Alò medam, mesye, e deja mèsi a vou, mèsi avèk ou menm ki t ap swiv videyo nou an. E pataje l pou tout moun wè l, paske l s on nòt global. Mèsi, a la pwochèn.